Yo, pa di m se kote a long konsa non, papa. M te di w li long, ou pa janm anvi ale. Ah, sa yon lòt bagay menm. Bagay m te di w m gen pou m di w lan menm, m ap tou di li la, papa. Sa l ye la? Sa w konnen k rive la, papa? Ou pa konn patnè ki fèk vin abite anba a non nan zòn nan non menm? Ki misye? Yon kesyon de ti milat konsa menm. Misye fèk vin abite nan zòn nan menm. Misye domine l ap domine zòn nan menm. Kòman l domine? Bandi? Nèg yo menm. Nèg nan zòn nan l ap domine menm. Misye mache manje fanm nèg baz. Mache koupe fanm nèg. Jan w ap pale la w pè pou fanm ou an wi. E misye pa lèd menm. E fanm yo fè fou, e fanm yo fou dèyè misye menm. Yo fè foli dèyè misye menm. M pè pou fanm nan wi papa. Ah, frè mwen monchè menm. Sa depann ki fanm ki nan men w lan wi. M pè pou fanm mwen an baz. Si fanm nan pa ti pantan menm, e ou l renmen, e ou gate fanm nan menm, l ap toujou la pou ou menm. Li p ap wè nan men w ap pale nan non. Ou di a e vre papa. Ebyen n ap swiv menm. N ap kontinye menm. Gate fanm nan, gate. Tout sa ou, tout bagay sa ou. Men sèlman baz, wè nèg yo. Nèg sa yo byen pase. Oh oh! Nèg n ap pale w de li a frè. Yeah. Kesyon de ti milat la menn, ti moun grimas sa la menn, m pa vin la non papa. Men misye anba menn a yon ti cheve menn. Misye. Ah, si m konn misye la m pa vin la non menn. Ah, yo, madanm mwen ap fè spò anba baz, m al met kontwòl sou li tande papa. Men misye, ann ale tande papa. Konsa nou jalou menn. Oh, ann ale papa, ann ale, ann ale. Oh, pandan m nan zòn nan la m pa tou pase kot Zaza non wi. Non, li te di m l al jwe baskèt. Bon m rele l avan m wè si m ap jwenn li. M pa oblije al fè kòve, li ka rive non. Bon m rele l avan. Kounye a, nou pral transfere w nan yon mesajri vokal. M pa jwenn li non. Kounye a, m pa oblije epi m pa ka al fè kòve. Lè l vini l a pase. Mwen fin kale piti sa. Yes, sir. Men non. Kale piti. Mwen nan pale de sa papa. Sa dlo tou men. Mal bon ti dlo. Mal bon ti dlo? Pale. Pale. Shit man. Gade m rate basket la maten an mesye. Kèt. Kounye a lekòl la menm ki fè sa menm. Ki fè m pa al nan basket la maten an mesye. Oh, fò m ta rele nèg yo wi menn. Pou m fè nèg yo konnen sa k fè m pa t nan basket la maten an menn. Shit. Antoulèka m ap rele nèg yo. Menm si m konnen nèg yo pral pale tenten avè m. Pa rate non. Yo men. Sa fè lè pandan jwe basket avè w men ou kanpe jwèt la men. Ou di w ap vini pou m kouke ou pa janm tounen men. Dat n ap jwe la men. Pwoblèm. Sa k pase? Patnè m pa jwe ansanm nan men. Wè ti fanm m damou an men. Madanm ou? Sa m met nan kay la men. Yeah. Jwèt lan t ap twonpe m baz. L ap twonpe w? Yeah. Kòman w fè konn sa? Banm mizè sa mwen m pa ka pale non baz. Sa w di m la? Gade w zen. Bagay sa domine m, mwen tande domine m. E sa fè w pa ka fin jwe basket la avè nou an? L ap domine m, m pa alèz menm non baz. E m renmen manzè menm e fò m ta kite manzè menm paske manzè ap fè m soufri anpil menm. Bon, solisyon m pa kwè e kite manzè. Pale a fanm nan menm. Men pandan m ap di sa tou menm, gon lòt ti fanm baz. Mwen renmen l men manzè ka pa rantre. An pou jan m wè madanm ou frajil la menn. Jan fanm sa move. Si fanm sa konnen ou gen lòt fanm sa l ka touye w de vye fanm nan. An ap pale nan mesye. Pa biznis ap pale la menn. Pa biznis? Wi, sa k gen. Mete m sou kou, e biznis, monchè. Ah, ou pa m pale de biznis, mwen, pa m Monchè, monchè, biznisman, pa pa biznis, pa biznisman, papa. Ah. Kòman tout konsa, men? Kite m kòmande kisa, mesye? Madanm ou, sa k pase? Oh, oh! Pale avè m, pale avè m, konprann, pale avè m, konprann. L ap twonpe w, ou manke yon bagay. Milat konsa, sa milat la ka manke? Sa, sa milat la manke? Ou gen lòt fanm sou li? Ay! Lè l di sa, la m sezi tou wi, frè. Men bòs, ou pa oblije gen de telefòn la wi. Youn pou fanm anndan kay, youn, men kaka, youn pou fanm deyò. Se pa serye non. Se non men. Se pa serye non. Monchè, yo, kounya, konnen sa w pral gen la? Se pa serye non men. Ou pral gen de peni. Mesye, m ale tande. Ale, monchè. Ale, M ap di nou pwoblèm mwen, mesye. Non, men se serye, baz. Ou gen de peni. Bon, ok. Ann pale pawòl serye. Lò, si w fòk madanm ou, byen fòk madanm ou, w pral fòk lòt la ankò lè l anvi. Èske m manti? Ey, ou pa imajine kout pwa lò nèg sa pran nan tèt li. Ou plen cheve, kounya. Mesye, n ap ale tande, mesye. Mesye, n ap ale, n ap ale. Nou ale, tann, tann, oh, tann nou, monchè. Tann nou, monchè. Mwen se vini, monchè. Tann nou, men, gad yon bagay. Bon, dat sa la m chita m ap tann mari m, m pa janm wè l. Sa k ap pase konsa? Ee. Baby. Chouchou. Ah. Ou tèlman manke m la, baby. Vrèman? Anpil, chouchou. Sa w di? Ah, ou konn koze. Sa k pase menm? M la, m sot di anba laba. Ki bò sa? Tou prè a. Ou konn mari w jalou? M konn sa. Tati. Travay. Cheri. Sa w gen la m wè w tris konsa? Ah, konnen. M ap tann mari m la, m pa janm ka wè l. M pa konn sa k pase pitit. Ta sanble mèt travay la ba l yon fanm son konsa. Ou pa ka di sa konsa. Bon, sa m ka di? Ou genlè poko lage yon ti dlo sou twa menm. M poko fè sa non, m te sot travay la, m tèlman fatige. M vin di sa non, m tou leve al fè sa non pitit. Non, non, non. Mèsi Jezi paske w fè m antre an vi. Ou gen pou wè limena sa poko menm antre non. Mèsi. Kote w sot la? E ou menm, kote w sot la tou? E mwen menm kote m sot la? E ou menm m wè k ap pase fè m antre la wi. Anndan an la, m sot nan lekòl la, m sot pran fòmasyon la, cheri. Ou t ap mete rele men telefòn mwen te nan chaj, ou fè kè m sote wi. Se vre. Kouri m ap kouri vin la pou m konn sa w genyen wi. E pa anyen non, nan zòn. M te jis nan zòn nan. M te bezwen pase lakay ou, m te bezwen konn si w la. Se sa fè w ban m tout apèl sa? Ou te di m ou t al jwe baskèt, m panse w te gentan vini wi. Non, m potko vini non, m te jis ret chita ap pale a mesye yo. Ah, ok. Kisa k ap pale bagay sa la? Apre sa w manje? M fè sa pa klè menm. Ou fè sa. Menm lè m te fè m ap kouri. Paske ou fè m ap kouri vin la. Bon, m ap rele w m pa ka jwenn ou. Kote w t ap al la? M wè w vrèman bèl wi. Vrèman, m pa pral okenn kote non. E pou ap reyone konsa? M pa pral okenn kote. Ah bon? Ou pa fè m fè jalouzi non madanm. Non cheri, pa enkyete w. Konsa moun gen mennaj? Cheri tande, m te bliye pale sa avè w yè swa m ap fè sa avè w. M te gen mal pou sa. Ou pa konnen lè w anman avèk yon moun fò w kreye tan pou li tou? Bon sa cheri, w pa men fache konsa. Ou konn sa wè m gen pou m kite w m bagay sa tande. Si m pa kite w, anben pa ranje m. Ou pa konnen nou toujou renmen. Ou pa konnen nou toujou renmen. Men ou wè poutèt sa w di an, m ap kòmanse kite w konsa. Oh tonton, e bay te wi. M anfòm wi. M te kite l nan chanm nan wi. Li ta pral vini. Ti bouch la move. Bon e pou ou li ye fè sanblan avè l. Pa sa bebe, m vrèman anvi wi. Vrèman? M pa kwè e pase m. Ou ka pa kwè m. Ah. Cheri, cheri. Ann al nan chanm nan pito sèvant lan ka vin pare. Bon, ale. Sista a gentan vini pou janm grangou la. Chéri. Bonswa bebe. Kòman w ye? Anfòm, ou byen? Kòman jounen travay ou te ye? Ou konnen, kòm dabitid, cheri, pa twò bèl non. M fè yon bagay goute pou ou. Ou pap manje? Bon, m te grangou anpil, m te pase ak yon bagay. M te grangou anpil, m te pase ak yon bagay. Ok. Ou pa santi w cho? Anpil, cheri. Ou pa fè yon ti rilakse w? Mèsi Senyè. Bonswa sista. Mezanmi Gaby, sa w fè konsa cheri? Ou konnen peyi a pa bon epi m al legliz m vini m pa jwenn ou. Sista ou konnen gen blokis e dotre anplis m te pase bwè on ti byè avèk kèlke zanmi. Kisa nan peyi pa bon sa Gaby? Li pa two lwen la non ti ba anba wi. Epi lekòl la te relache ta tou. Te gen blokis plis ankò m te pase bwè on ti byè avèk kèlke zanmi. Gaby lè m ap di w sa se pa rayi m rayi w non cheri. E renmen m renmen w. Imajine w manmi nou pati li pa la e mwen menm avè w ki la se mwen k pi gran e pa mwen k pou voye je sou ou cheri. M konprann sa sista, m konprann. Mwen menm m pa konn kòman pou m pale avè w ankò ou pa tande pèsòn. M tande w sista, e pa m vini kanmenm, kòman legliz la te ye? Kounya la w ap bat pou bon sou mwen tout bagay te anfòm gras a Dye. E pa bon, e pa bon, e pa grand sè mwen ye, tout le, bon, tout moun yo te legliz la. Oh Wi gras a Dye, m te priye pou ou wi sè m. Wi mèsi cheri. M pral legliz wè dimanch k ap vini, m pral legliz. Kòm ou sot nan sèvis men dimanch k ap vini m pral legliz. M swete sa, m swete se pa yon pawòl ou ban mwen. M pa ba w pawòl. M swete sa. M pa ba w pawòl. Li fè lè plezi, dat plezi la, kounya la pou w ap kite plezi pran tèt ou gade lè w ap rantre. Kounya w te gon bagay mal, sa nou t ap fè? E kwè m te di w kèlke byè, ou fin aksepte avè m kounya la w ap. Enben dakò cheri. Enben ok sista, m pral chanje m, n ap pale talè. Dakò. Tande sis. Ok cheri. Gwosè bouda w, kounya konbyen ti gason k manyen nan lari a la? Okenn ti gason sista, ou konnen m pa nan ti gason, ou konnen sista. Kounya m ap fè bouda sou mwen la. Ah sista ou konnen. Oh, cheri, ou touye m. Oh. Ou pa t fè dezòd konsa. Non, m konnen. Konnen w gen yon bon moun. Oh, cheri, pa gen pi bon mari pou mwen non ke mwen. E sa. Ou genlè gon fi ki te manyen cheve w, mwen cheve m ti jan degaye. Van ki te genyen, cheri. Van sèlman konnen. Ou kontan avè m? Anpil, cheri. Ok. Ou poko ap pran douch? Non, m pa fè sa, paske m ap rive wè ti mesye yo talè konsa. Enben w ap soti kanmenm? Enben ok, baby. Dakò, cheri. Dakò. Cheri. Baby. Kòman te wè bagay yo? Sa te sipè, mami. Vrèman? Ou te renmen l? Ah, jan w t ap vire sou mwen tankou elis elikoptè sa a. Ou fè m bay tout dlo gen nan kò m wi, bebe. Vrèman? Oh, m pa konn ki mo m ta anplwaye pou m di kòman sa te ye. Ok. Ebyen, ou fèk kare p ap jwenn mo paske match lan poko kòmanse chofe n t ap chofe la. Sa w di m la? Bon, ou vle tiye m, baby? Ou p ap mouri, cheri. Pou sa w sot fè m la, ou anvi jwe, ou anvi jwe, e kounye a ou di ou pa match la pa kòmanse? Ya, match lan poko kòmanse. Ou konprann? Ah, m mele. Fè ti pou mwen, baby. Baby, pa rantre ta non, tande. Non cheri, m p ap rantre ta. Dakò. Sa vle di, lè yon moun jalou pou yon fi, sa vle di l gen anpil love pou li baby. Ah ouais. Se yon fanm ke m renmen anpil baby. Mwen ki ta pou di w. Sa vle di, se yon fi, tout rèv mwen, tout sa m vle reyalize, se ou menm baby pou m fè tout sa w konnen. Ok. Chouchou, sa k pase menm? Ou vrèman bèl baby. Pa fè wè nan lari a non. Non. Ou konnen m toujou bèl. Ou pa konn sa? Ah, mari w ap fè w bèl tou. Sa w baby? Wè. Ok. Bon, kilè sa m al rive kot nèg yo la menm. M pa p pran anpil tan non. Ou konnen m pa ka kite w pou kò w. Fò m vin jwenn ou baby. M annik parèt lòpital m sòti. Ah baby, sa w gentan ou gentan ap fè jalouzi la menm? M pa fè jalouzi non. M gentan ap di w sa, ou menm prèt la, m gentan ap sòti. Ya ok. Pa enkyete w baby, pa enkyete w. Fè pridan sèlman. Ok, m renmen w anpil tande baby. Dakò. Ay, love you baby. Yo, oh, Milad. Ou konnen Jason mele. Jason. Ki bagay Jason sa? Ou pa konnen depi w nan baz, fò w gen non frè m avèk Milad. Ki bagay la? Milad se pou lakay ou bagay pou madanm. Non, apa w ap mal pale apa. E Milad la k pou la apa. Jason nan pou lakay li a madanm li. Ou pa tande sa mesye, gen vye plezi m te pran avan yè a. Basket la wi, ou te bat misye. Ou te bat mwen. Bon nou pat fè pwen mwen te fè pwen mesye. E wi, pa manti wi. Men misye pa misye yon blòk. Misye pete bouch mwen men. E pa fòt mwen monchè. Ah ou konnen li pat byen jwe tou konnen. Tande mesye. Sa k gen menm? Kòman w ap bouje a madanm ou? Ah, kòman w ap bouje a madanm ou la menm? Misye lè m sot nan basket la mesye m rive. Mete fanm mwen nan chaj. Epi lè m rive m wè fanm nan t ap rele m lè m al kot fanm nan mesye. Fout fanm sa yon plumen mesye. Kòman? Kraze m. Mesye wè pou nou ta wè. Kraze w. Fanm nan vire sou mwen tankou elis elikoptè. Zozo mare. Ki mirak. Sa k gen la? Fò m alèz pitit. Sa k gen cheri? Ki bò sa? S on mirak wi. Sa k gen ou bèl konsa? Mwen menm w ap pase m nan kaka. Non l pa la non, l poko vini cheri. Mwen pa mwen. Ok. Non, m pa ko gen okenn aktivite non. M konn bagay yo. Bon m te manke ou fè tout tan sa ou pa janm rele m. Enben, M pa kwè. M pa wè anyen non. E vre? Ok. Ban m mete telefòn nan yon fason. Ou wè? Yes, babe. Ou wè m la? Mesye, sa ki la? Oh, Ti milat. Fòkè sa, fòkè. Sa fè nou la, mesye? Lekòl la, mesye. Ah, ou kraze nou pou baskèt la, monchè. Ah, mesye, pa fòt nou. Pale, pale verite. Ah, twa nou oblije jwe, n ap jwe konn teren, men. Ah, mesye, shit. Kèk fanm, wi, kèk fanm, wi, te kenbe. Non, m ta mennaj mwen vre talè a. Bon, okontrè, se di m di manzè, e, gen lontan m pa wè nèg yo. Menm maten an menm pou baskèt la, m pa t gentan ale, menm di madanm mwen m ap vin kot nèg yo, ou wè sa m di w la. Monchè, misye di yon gwo bagay la vre. Avan yè pandan m ap sot jwe baskèt la, ou konnen m te di m ta pral nan yon lekòl anndan an menm, m ta pral nan yon fòmasyon. An tounen m kwaze a madanm mwen, pa de vakam. Manzè menm ap pale bagay kite. Kòman kite a? Bon, kite. Oh, sa vle di ke l wè ke m gen twòp tan avè nou, ke li menm. Ah, konnen menn. Ah, fò mwen menm sa m gen avè yo. Madanm ou toujou ap fè sa vre menn. Baz, ban m di w bagay. Wè manzè. Madanm ou pès wi menn. Madanm ou pès anpil wi papa. Mesye n ap fè m tris, pa bay sa. W ap tris. Ey, gon jan mwen mennaj mwen ye kounye a, se la. Se look sou look wi menn. Depi wè sa, misye ap bay kòb. Oh, I very love, I very love. Ou panse se kòb li ka bay? Te wè m konnen lekòl li ye menn. Ou panse se kòb li ka son blòdè non k ap fè look sou look sou ou a. Misye p ap travay, misye lekòl li ye menn. Ah, eh, wè mesye, e mesye Mario ye papa, fò jere ba yo. Wi, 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 wi. Ou prale? Ou prale? Oh, gade misye, mesye. Ale, mwen, paske mwen, sa la, mwen, sa k ap mennen la Monchè, mwen sa m gen misye a. Eh, eh, ou fè sa de fè a? Eh, Kounye a, monchè. Fò chache. Ok, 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 pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. N ap chache. Gade mesye marye, gade cheve. Pa bliye de koulout la, non. Bon moun wi, men, lè l rete. Kòman pou sa, madanm?